Nan moman n ap pale a la, donk baryè sikilasyon fèmen. Nan moman n ap pale a la, baryè sikilasyon fèmen. Sa vle di la? Ekoute. Gon, Pyè Maten, gen yon, gon bagay ki fini. Gon lanmou k fini. Hein? Genlè gon lanmou k fini yon kote. Gon divòs? Genlè gon divòs yon kote. Sa w di m la? Pyè Maten nan tout genlè gon divòs yon kote. Ki bagay? Ki sa? Babekyou fache anpil. Jenèf fache anpil. Fòk mwen di n, madam, mesye. Bon. Pou lapolis te kapab rekipere komisarya, sou komisarya Pòtay Sen Jozèf, gason tonbe. A wi. Wi, anpil gason tonbe. Anpil sòlda tonbe nan kan Babekyou, nan kan baz krache dife. Anpil. Babekyou fache nan moman la e mesye Jenèf yo, yo pare pou yo kapab kontratake. Alò, Jenèf, ce qu'il en reste. Paske, ekoute, anvan yo te fache a, yo te gentan gen ti pwoblèm nan yo antre yo menm tou, wi. Gen lòt ti ale k ap vini. Kisa k pral pase, madam, mesye? Isi, Maten Deba! Note pou mwen. Pa etone w pou wè ke pwochèn manifestasyon ki fèt nan peyi a chaje moun. E pifò moun yo, pa etone pou wè ke se Jenèf ki ankouraje yo pou yo pran lari pou y al di aba Jovenel Moïse. Sa se premye bagay pou nou swiv la nan peyi a. Premye bagay pou nou siveye la nan peyi a. Se premye bagay pou nou siveye nan peyi a. Si Jenèf fache, dayè, ou wè diskou a, si Jenèf fache, èske Jenèf jodi a la, moun ki te konn ap repwoche l ke se Jenèf ki anpeche moun al fè manifestasyon, bagay konsa, bon, ekoute madam, mesye, enben, Jenèf li menm kounye a lage pye l. Donk pa etone pou wè ke pwochèn manifestasyon chaje moun nan peyi a, e w ap wè ke pa etone pou wè ke se Jenèf ankò k ap envite moun pran lari pou rele aba Jovenel Moïse. Sa k ka rive ankò? Kite m di w ki pi rèd. M di w sa k ka rive ankò. Gon dechoukay ki nan wout la a. Gon dechoukay ki nan wout! Ke n te di isi a nan emisyon Maten Deba. Gon dechoukay ki nan wout, gon dechoukay ki nan wout. M pa konn a ki nivo l pral fèt. M pa konn kòman l pral fèt. E dechoukay sa a, li ka debouche sou yon gè sivil pasyèl. Men m di pasyèl, ou ka wè menm jan w wè l ap fèt Matisan an, ant gang a gang. Epi ou ka wè ke gon gwoup de moun ki deside al dechouke on katye, ou dimwens al dechouke on gwoup de moun, epi gwoup de moun sa yo menm, yo pare pou moun k ap vin dechouke yo a, madam, mesye. Yo pare pou moun k ap dechouke yo a, ki vin dechouke yo a. E sa yo fò nou gade, fò nou wè yo, e fò nou note yon kote. M toujou di nou fò nou pran yon moso papye avèk yon kreyon pou nou note tou sa k ap di doke nan emisyon Maten Deba. An nou gade pou nou wè. Enben, nan moman n ap pale a la a, enben, donk, baryè sikilasyon, donk, fèmen jodi a la a, pandan n ap pale a la a. Sikilasyon, se lapolis, wi. E lapolis, wi. Epi. E lapolis. Non, men, sikilasyon. E lapolis, mon frè. Anviwònman sikilasyon. Kastwo. Ou konn ki sa k anviwònman sikilasyon? Zòn sa. Ke devan l, ke akote l. Zen pete, monchè. Simo pa tou pre a. Se zam. Kole. Oh, se Simo ki te kole yè ki fè yo pa t anvayi sikilasyon, wi. Se Simo ki te pote kole yè ki fè ke Babekyou a tout ekip li pa t pran sikilasyon an otaj, wi. E Simo. Ou konn ki sa k nan do sikilasyon an? Bagay sa ap di chaj, wi. Sikilasyon pa gen okenn sekirite non. Tokyo. Ok, Tokyo. Lè nèg ap tire, nèg yo moutre w tou bal tout anndan. Sa di ke sa ki la, madanm, mesye, mwen te di l yè, lòbèy la gen pou l pete kanmenm nan peyi a. Non, sa anonse trè mal. Madanm, mesye, madanm, mesye, yè m te di nou wi. Gen lòt, gen Ajanten atè a wi. Gen Ajanten atè a. E operasyon w wè jodi a kote ke baz krache dife pèdi anpil sòlda, enben se Ajanten wi, avèk lapolis wi. Bèman Motors fèmen. Jiska nouvèl òd. Jiska nouvèl òd. Paske yo te atake. Jiska nouvèl òd, Bèman Motors fèmen. Jiska nouvèl òd. Donk sa vle di ke sa k anonse a la, pa bliye Maten Deba, donk yo te di nou sa k anonse a. Donk, lè di, gon lòbèy ki pou pete, gon match final ki pou pete, ki pou fèt. Mwen te di n deja, gen 2 mwa la, mwa me e mwa jen. Èske n sonje n te di sa? Nou te di n ke du premye me o 31 me se lavan dènyè faz, e du premye jen o 27 jen se la dènyè faz. E se ladann nou ye la nan moman n ap pale a madam mesye. N ap pran poz, n ap tounen o retou n ap resevwa Ti Jan a lemisyon Maten Deba. Fanatik Ti Jan yo! Al tande on polisye. Pandan nou nan ensekirite sa la menm, an nou tande on polisye. Bonjou tout moun avan non pam se enspektè Frantz se avèk anpil tristès ke mwen menm maten an mwen kite voice sa e bonjou si moun nan tande voice la nan maten bonsoir sil tande li nan aprè midi eske nou konnen gen de moun kap viv ke ki sanse pap viv paske m pran le ka egzanp pou mwen menm antanke yon enspektè de polis nan jan ke mwen menm map viv bèt pa viv nan sitiyasyon ke mwen menm map viv la la kòman w ta vle antanke yon enspektè de polis pou menm pwòp kay ou pa ka peye, menm pwòp kay pou dòmi ou pa ka peye, bagay la ekstrèmeman di, se pou sela ke mwen menm mwen kite voice la. Kisa li ye? Voice la se kisa li ye? Kisa voice la di? Wi, mwen ap travay antanke yon enspektè de polis, mwen pa ka gen 3 mwa depi ke m ap travay ke mwen pa janm touche, mwen pa janm jwenn ti kat de la etan yo te konn ba nou an. E fòk mwen bay manje, fòk mwen bay bwè, fòk mwen voye lekòl, fòk mwen peye kay. E m ap di a tout moun k ap tande voice la, kòman w ta vle pou w antanke yon enspektè de polis pou w abite nan yon. Katye, pou vwazen sou katye a sanse pa ba w respè, sa k fè l pa ba w respè? Paske madanm ou parèt twòp devan l, ap mande l achte kredi. Depi madanm ou rive nan faz ap achte kredi nan men vwazen bò lakay ou, e vwazen an konnen se yon chèf ou ye, kisa k pase? Vwazen an ap menm mande madanm ou fanm wi. E depi l mande madanm ou fanm ou pa gen anyen ou ka di non. Bon se li k ap soutni kay la, se li k ap bay aktivite nan kay la, e nòmal ou pa gen fanm. Se pou sela ke mwen menm m adrese m ansanm avèk tout moun k ap tande voice la. Bagay la yon ti jan kritik pou mwen. Bagay la yon ti jan trè lamantab pou mwen. M adrese m ansanm avèk tout moun k ap tande voice la, père de famille, mère de famille, ki konnen ke sa k rele yon fwaye, se avèk nou ke m adrese m. E mwen genyen premye pitit mwen ki pral legzamen filo la. Si m di avèk tout moun k ap tande voice la, pwobableman menm soulye m poko achte pou li, ki di a m ta di pou m achte rad. Bagay yo ekstrèmeman di e m poko wè kijan ke l pral nan egzamen leta sa. E pandansetan ke w ap travay nan yon enstitisyon, w ap travay nan yon enstitisyon kote Leta ayisyen an li menm ki kwaze ponyèt li, ki rete ozabwa, k ap gade mizè pèp ayisyen ap pase. Paske gen de sitiyasyon ke yon moun ap viv, franchman, bèt pa viv konsa. Bèt pa viv konsa. Kòman w ta vle pou w ap mawon kay ou dèske w pa ka bay kay la manje? Kòman w ta vle pou w ap mawon kay ou dèske w pa ka mete lwazi nan kay la? Enben se sa a, se pwoblèm sa ke mwen menm, Frantz, m ap andire la. M ap kite voice la la avèk on pil tristès. Se paske yo toujou di chèf, depi w se chèf, fò w konpòte w antanke chèf, ki fè ke w wè m gen fòs m kite voice la. Men se pa viv m ap viv. Pa gen viv pou mwen. Pa gen viv pou mwen. Pa gen viv pou mwen. Imajine w wi m di w wi. Mwen ret nan yon katye, madanm lan tèlman achte kredi sou katye a, mwen oblije lè m ap sòti tèt atè, lè m ap antre tèt atè. Bagay la ekstrèmeman di pou mwen. Vi ekonomik mwen pa stab menm. Vi ekonomik mwen pa bon menm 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 menm. Mwen konnen gen père de famille k ap tande voice la. M konnen gen mère de famille ki tande voice la. Telefòn polisye a se. Non, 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 non. Non, se li menm, se li menm ki di m Non, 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 non. Non, nou pa fè sa. Nou pa fè sa, Bernard. Nou pa fè sa. Ok. Bon, e, antouka, enspektè a li menm li pran kouraj a de bra. Li pran kouraj a de bra. Li fè yon voice bagay konsa. Men, jodi a si w ap poze kesyon a tout polisye a, pi fò polisye ki anndan PNH la, se petèt sitiyasyon pi fò polisye. Jodi a gen de polisye, si li pa fè yon bras nan lari a pèmèt a tout, li p ap manje non. Gen de polisye, si li pa fè yon bras nan lari a, e polisye ki onèt la wi. Yon polisye ki nan palè nasyonal gen de difikilte pou manje. Polisye ki onèt la wi.